Jodi a nou pral pale sou yon non ki petèt make listwa politik peyi Dayiti, Jovenel Moïse. Ansyen prezidan Repiblik Dayiti, ou kapab ap poze kesyon sa, ki kote li te fèt, kijan li te rive soti nan mond biznis lan pou rive nan tèt Leta? E ki biznis li te genyen, ki reyalizasyon ak ki kontwevès ki te make prezans li? Epi kijan lavi li te fini nan youn nan evènman ki pi boulvèsan nan listwa resan peyi Dayiti? Nan emisyon sa a, n ap prezante enfòmasyon ki baze sou sa ki dokimante piblikman, pandan n ap separe reyalite ak rimè pou chak moun kapab fòme pwòp opinyon li sou baz enfòmasyon serye. Si w renmen kontni ki pale sou listwa, politik, aktyalite, ak pèsonalite ayisyen yo, pa bliye abòne ak chèn Verite Atis Lakay. Aktive ti klòch notifikasyon an epi pataje videyo sa ak fanmi ak zanmi w. Jovenel Moïse te fèt yon 26 jen 1968 nan Trou du Nord, depatman Nòdès. Li te grandi nan yon fanmi modès epi pita li te etidye syans politik ak administrasyon. Biznis Jovenel Moïse. Avan li te rantre nan politik, Jovenel Moïse te yon antreprenè. Pi gwo biznis li se te yon konpayi agrikòl, Agritans, ki te konn pwodui ak ekspòte bannann. Se poutèt sa, anpil moun te konn rele l Nèg Bannann nan. Li te enplike tou nan lòt aktivite agrikòl ak komès. E Jovenel Moïse te eli prezidan Repiblik Dayiti aprè eleksyon 2016 yo epi li te antre an fonksyon 7 fevriye 2017. Jovenel Moïse te mouri asasinen lakay li nan Pèleren, nan lannwit ki te 6 pou rive 7 jiyè 2021. Jovenel Moïse te resevwa plizyè bal pandan atak la. Lanmò li te kreye yon gwo kriz politik ak sekirite ann Ayiti. Gwo kesyon k ap poze kounya, konbyen fòtin li te genyen? Alò, pa gen okenn sous ofisyèl ki konfime valè egzat patrimwàn li oswa fòtin Jovenel Moïse. Gen anpil chif k ap sikile sou entènèt, men yo pa verifye. Se poutèt sa, li pa kòrèk pou di li te gen yon kantite lajan presi san prèv. Men pa kont, Jovenel Moïse te gen plizyè antrepriz, li te gen kay, li te gen machin. Si nou fè yon estimasyon selon nou menm de tout sa ke l te posede, li te kapab gen yon fòtin ki estime a anviwon 6 milyon dola ameriken. Malgre anpil rimè sou richès Jovenel Moïse, pa gen okenn dokiman ofisyèl ki etabli valè egzat patrimwàn li. Mèsi anpil paske nou te swiv emisyon sa sou Verite Atis Lakay. Si videyo a te itil ou, pa bliye like, pataje ak zanmi w epi abòne ak chèn nan pou pa rate pwochen emisyon nou yo.